Fanatik mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E aswè a m pase sou chanèl la avèk videyo sa. E plizyè fanatik t ap mande mwen videyo sa. Se yon groove ke m te fè. E m te lage l sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube tou. E m te jwenn plizyè zanmi ki te mande nou, ni sou Facebook, sou YouTube, sou TikTok. Ebyen se avèk Se tutorial groove sa ke m pote pou nou aswè a, ke m te fè l nan sol majè. M t ap jwe l sou yon beat ki te trè rapid. Ok. M te gen yon pedal ke m te fè groove la se avèk yon delay. Men m ap fè l nan gita pwòp pou nou kapab wè. Ok. Gam de sol majè a trè rapid. M ap kòmanse avèk dwèt D nan sizyèm kòd, twazyèm kaz, m ap di sol. Aprè sa m pase a la. Lè m fin pran sol, m pase a la, senkyèm kaze, dwèt 4, menm sizyèm kòd la, menm sizyèm kòd la, aprè sa m pase a si, senkyèm kòd, dezyèm kaze, dwèt 1, m pase a do, e dwèt 2, senkyèm kòd, twazyèm kaze, m pase a re, e senkyèm kaze, dwèt 4, senkyèm kòd, aprè sa m pase a mi, dwèt 1, katriyèm kòd, dezyèm kaze, m pase a fa dyèz, dwèt 3, katriyèm kòd, katriyèm kaze, m tèmine an sol la, dwèt 4, senkyèm kaze, katriyèm kòd la. Lè m rive la, m ka kontinye gam nan ankò, yon lòt oktav anlè. M fè sol, m fè la, dwèt 1, twazyèm kòd, dezyèm kaze, ok, m fè la, m fè si, dwèt 3, katriyèm kaze, twazyèm kòd, ok, m fè do la, dwèt 4, twazyèm kòd, e senkyèm kaze. E m pran la, re, dwèt 2, twazyèm kaze, dezyèm kòd. Ok, m pran mi, dwèt 4, e dezyèm kòd, senkyèm kaze. Epi la m vin pran fa dyèz ankò. Dwèt 1, dezyèm kaze, premye kòd. M tèmine an sol. Ok, men ki kote, a premye nòt m te kòmanse an si, m te kòmanse groove la se ak fa dyèz. Fa, sol, mi, mi, fa, sol, re, la. Ok. Fa, sol, mi, mi, fa, sol, re, si. Wè. Re la, m fè l avèk re. M fè re la ak dwèt 2, dwèt re la. Re, dwèt 2, epi la, dwèt 1. Aprè sa, m fè menm branch, menm liy nan ankò, menm premye fraz la. Ok, m fè re, si. Ok, lè m pral tèmine m fè. La m fè, la m fè. Do, la, si, sol, mi. Wè, do, dwèt 4, la, dwèt 1, re, si, dwèt 3, sol, dwèt 4, mi, dwèt 1. Ok. N ap fè trè la. Nou wè la? Ok, sa se premye pati ki fè. Ok. Aprè sa, vin fè sa m di nou. Menm pa pa la. Ok, m pral montre nou pati sa. E se la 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 sol fa dyèz mi re do si do re si do re si do re mi mi. Ok. La la la, la la la, sol fa dyèz mi re do si do re si do re si do re. Ok, mi mi, se la la la. La dwèt 1, Sòl dwèt 4, Fa dyèz dwèt 3, Mi dwèt 1, Re dwèt 4, Do dwèt 2, Mi. Ok, se konsa. Ok, pou moun ki ta renmen patisipe nan kou ke m fè an liy nan, se kontakte m sou nimewo sa, m ap ka ba w tout detay yo. Epi gen anpil moun k ap ekri m, e k ap mande m kote ke m rete, nan ki zòn. E zòn kote m rete a se pa li ki enpòtan, paske m pa fè kou fizik. Ok, se an liy ke m fè kou, m pa fè kou fizik. Ok, kou a se pa yon, se atravè yon call videyo e dirèk, konprann, ke nou fè li, m panse se konsa ou kapab aprann avè m. Men, m pa gen yon kote m estab, ke moun vin lakay mwen vin pran kou. Ok, m pa gen yon kote ke m estab lakay mwen moun vin pran kou, se an liy ke m bay kou. Ok, tout moun ki ta renmen patisipe yo, se an liy. E m gen anpil moun ki deja pran kou avè m, e y ap avanse trè byen. Ok. Alò si ou gen moun ki pa renmen, m konnen gen moun ki pa renmen pran kou an liy, gen moun se fizik, alò m pa fè kou fizik. Ok, se an liy ke m fè kou. Si w ap kontakte m pou ta pran kou avè nou, se an liy, ok. E pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi. Si w renmen l, kite yon like, yon kòmantè, n ap kontinye avanse. Bondye beni w, n ap wè nan pwochèn videyo.